Hello YouTube kòman nou ye kòman nou ye se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo avan menm monte nan videyo a map pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne ansyen abòne yo tou mèsi mèsi anpil san pèdi tan san retade nap antre nan videyo a rete branche pou nou ka swiv videyo a ansanm avèm so let's go videyo jodi a se 3 bagay 3 bagay fanm renmen lèw fè pou yo pandan wap fè sèks avè yo 3 bagay fanm renmen lèw fè pou yo pandan wap fè sèks avè yo Nou pral pati pou premye bagay la Premye bagay fanm renmen lèw fè pou yo pandan wap plumen yo pandan wap koupe yo Fanm renmen lèw ba yo ti bèf Fanm renmen lèw fè ti bèf pou yo anpil. Gen gason ki pap fè ti bèf pou fi. Li mèt ap plumen ansanm avèw la, fi a fè ti bèf pou li, li menm li pap fè pou ou back. Ebyen banm diw, gen fanm toutan, gen fanm toutan ou pa fè ti bèf pou yo, tan toutan ou pa niche koko yo, toutan ou pa pase lang ou sou tèt krèk yo, pou ap mate tèt krèk yo avèk lang ou, gen fanm yo pa renmen plumen sa. Gen fanm pou yo sa pa rele plumen, plumen sa pa dous, plumen sa pa bon. Gen fanm cheri se nan ti bèf lan l voye, se nan ti bèf lan li jwenn feeling. Ou ka konprann wap fè sèks ansanm avèk fi an pou wap fè esepsyon pou di w pap fè ti bèf pou li, kòman w pap fè ti bèf pou li an? Sa w ap fè? Kòman ou pap fè ti bèf pou fi an? Gen fi ki renmen ti bèf yo anpil. Ba yo ti bèf yo maten, ba yo l midi, ba yo l aswè. Tèlman yo renmen ti bèf la. Toutan ou ap plumen yon fanm, ou pa ba yo ti bèf, ou pap souse tèt krèk yo, ou pap mate tèt krèk yo avèk lang ou cheri, ou pap fè anyen, plumen an pa bon pou yo, yo pap voye. Kòman, kòman w ap santi w kòmsi w ap plumen avèk yon fi pou w voye? Fi an li menm li pa voye. Sa l renmen an ou pap fè l pou li. Sa l renmen an, sa l santi l byen ladann nan, sa l dous ladann nan ou pap fè l pou li. Ebyen cheri te m di w, se pa plumen, se pa plumen w ap plumen toutan ou pa bay fi an ti bèf. Gen fanm ki renmen ti bèf yo anpil, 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 anpil. San ti bèf pa gen plumen. Ebyen cheri m ap di w sa jodi a, pa fè pretansye, pa fè grimas. Dayè depi fi an pwòp, fi an pwòp, fi an klin kò l byen, fi an trè santi bon, pa gen lechwa cheri, fò w ouvè, fò w ouvè koko a pou foure lang ou ladann, fò w fè ti bèf la pou fi an. Depi fi an pwòp, oke ou ka fè ti bèf la, pa gen pretansye la. Men si fi an pa pwòp, Fi ap di w fòk ou fè ti bèf pou li non cheri. Ou menm fanm, fòk ou pran swen kò w avan avan ou mande gason fè ti bèf pou ou. Fòk ou pran swen kò w. Pase gen gason ki pretansye, yo pa foure bouch yo nan nenpòt koko. Toutan yo pa wè kòmsi ou clean, ou santi bon lè yo rankontre avè w, ou toujou top, yo pap fè ti bèf pou ou gen esepsyon gason an ap fè li pap gen de bagay li pap pran plezi fè pou yo ou menm fi fòk ou mete ou trè nice trè santi bon paske gason renmen sa anpil anpil menm jan fanm tou yo renmen lè gason an santi bon ebyen ou menm fanm tou gason renmen lè fanm santi bon lè fanm kòmsi l pa jwenn okenn Ou ka konprann kòmsi gason an nan sèks ansanm avè w, gason ap karese w, le moman l ap pase lang li nan zòrèy ou pou l ap jwenn kaka. Ebyen cheri gason an pa p enterese menm pou l desann anba pou l al fè ti bèf pou ou. Paske ou pa pran swen kò w. Lè w ap benyen ou sipoze netwaye zòrèy ou paske gen gason yo pa nan salòp ansanm avèk fi. Ou bezwen gason fè ti bèf pou ou, ou bezwen kòmsi pou dous, ou bezwen pou voye nan ti bèf, se nan ti bèf ou di, se nan ti bèf ou dak, ebyen cheri a, Fòk ou pran swen kò w. Dezyèm bagay, dezyèm bagay fanm renmen lè w ap fè bagay avè yo pou fè pou yo, fanm renmen le moman w ap fè sèks avè yo pandan w ap fè bagay anndan avè yo, m ta pral di anndan yo, dezole, pandan w ap fè bagay avè yo, pou zozo a anndan yo pou ap fè sèks kòmsi pou ap fèl slow epi le moman pou ap mande moun nan kòman li santil èske li renmen pozisyon sa èske li dous kòman li twouve pozisyon an kòmsi èske l renmen l konsa gen fanm ki renmen lè ou avèk. lè ou avè l nan sèks, pou w ap kominike ansanm avè l. Gen fanm ki renmen lè ou ap fè bagay ansanm avè l, ou kominike ansanm avè l. Gen gason, w ap fè sèks ansanm avè l, li rete tou nil, li p ap poze w kesyon, li p ap mande w kòman ou twouve bagay la, èske ou renmen l konsa. Non, gen fanm ki renmen l pandan w ap fè sèks ansanm avè l pou w ap kominike ansanm avè l. Sa vrèman, vrèman enpòtan. E gen fanm tou ki pa renmen lè w fin fè sèks avè l pou rete nil, pou pa di l anyen, pou w pa di l ke plumen an te dous, ou te renmen jan bagay la te ye jodi a, pa rapò avèk tèl lè, ou renmen plumen an, ou ta renmen fè yon dezyèm ke. Gen gason, yo fin plumen ansanm avè w, yo p ap menm mande w anyen, anyen pa enterese yo, yo p ap pale ansanm avè w. Fanm pa renmen tanperaman sa yo ditou mesye yo, fòk nou aranje sa. Fanm yo pa renmen jan de tanperaman sa yo. Fanm yo pa renmen l ditou, fanm yo ap di aba tanperaman sa yo paske fanm yo pa renmen l. Lè ou kominike ansanm a moun nan, le moman nan sèks lan, aprè sèks lan, ou kominike ansanm avè l, sa bon si fi a pa t, si kòmsi fi a te manke bouje, fòk ou ka di l sa aprè sèks. Fò w di cheri, lè m t ap plumen ansanm avè w la, ou te manke bouje, ou pa t gouye, mwen pa t renmen jan w te ban m bakchat lan. Fò w pale ansanm a moun nan, fòk ou kominike ansanm a moun nan. Gen moun nan ke li rete tou nil, se kòmsi l fache, li annik tou dòmi. Moun nan fin voye pou 1, li tou dòmi. Twazyèm bagay pou nou tou mete fen avèk videyo a, twazyèm bagay fanm renmen lè li avè w, lè li avè w, lè nou pral fè bagay, se atansyon. Fanm renmen atansyon anpil, anpil. Se pa le moman fanm nan ansanm avè w, le moman fanm nan ansanm avè w, se lè sa ou wè kòmsi pou w ap chat nan telefòn. Se lè sa ou wè kòmsi pou w ap chache yon bagay pou fè. Se lè sa ou wè pou w ap jwe game, pou w ap jwe jwèt nan telefòn ou. Fanm pa renmen jan de bagay sa yo. Konpòtèman sa yo mesye yo, kite yo, fanm pa renmen sa yo. Fanm yo renmen atansyon. Lè moun nan bò kote w, fòk ou ba li atansyon. Fòk ou kòmsi fè l santi ke ou te anvi wè l. Fòk ou fè l santi ke ou ta renmen avè l toutan. Se pa le moman kòmsi pou w ap chache fè yon bagay, ou pa bay moun nan tan, ou pa okipe l menm ki la ki vin kote w lan epi aprè yon ti tan pou w ap vin sou moun nan, se le moman kòmsi pou wè pou pral nan plumen l. Pandansetan, moun nan te vin kote w, ou pa menm pale avè l, ou pa di l anyen, se afè w ap regle epi aprè w fin regle afè w, epi pou w ap vin sou moun nan, pou w ap vin moute w, pou w ap plumen, plumen kibò? Konsa w pral moute? Konsa w pral moute? Non, fòk ou pale ansanm a moun nan, fòk ou bay moun nan atansyon. Gen anpil gason, m pa ka konprann èske se timid nou timid oubyen se kòmsi nou jis santi nou mare. Gen gason, yo ansanm avè w la kounya kòmsi yo nan chanm ansanm avè w, yo pa menm pale a moun nan, yo pa menm chache kòmsi de truc pou yo distrè fi an, kòmsi pou yo mete fi a nan anbyans. Chache ti kat pou nou jwe, si nou gen domino, chache yon bagay pou nou fè. Avan menm jwe a moun nan, pale ansanm a moun nan, aprè pou nou antre nou nan anbyans plumen an. Pa annik moun nan vin kote nou epi voup vap, nou gentan wè se plumen. M ka konprann gen fi an, gen gason an kòmsi ki te tèlman anvi wè w, lè nik wè w se plumen an l tou wè l tou plumen ansanm avè w men aprè l ap pale ansanm avè w. Men gen moun aprè li tou al lakay li, se kòmsi se sa k te enterese l. Moun sa se gaspiye l ap gaspiye w. Fanm yo pa renmen sa menm mesye yo, fòk nou aranje sa. Fanm yo pa renmen atitid sa menm, menm, menm. Fòk nou aranje sa, fòk nou pa fè jan de erè sa yo, paske li p ap bon pou ou, li p ap bon pou relasyon, paske l ap arive kraze kanmenm. Paske fanm yo pa renmen jan de konpòteman sa yo. Aranje nou mesye. Fi a pa ka vin kote w, sa w wè sèlman pou fè se fè bagay, annik moute sou fi a se voup vap, no. Fòk ou pale a moun nan. Fòk ou atire moun nan, fò w fè moun nan kòmsi anvi vin sou ou. Ou pa menm kòmsi chache, ou pa chache anyen, ou jis rete nul, ou ap okipe afè w. Yo! Yo, fòk nou aranje sa mesye yo. Mennaj la vin kote w, ou rete tou nil, ou pa, e kòmsi m pa konprann si se timid nou timid. Èske se timid nou timid? Ekri m sa nan kòmantè la pou nou di m, èske se timidite kòmsi ki fè nou fè jan de bagay sa yo, paske m pa konprann. Imajine w, si w te arive koze a moun nan, se pa le moman kòmsi w fin renmen a moun nan, kòmsi pou ap vin timid. Pa gen timid la cheri. Se ranje kò w kòmsi pou mete jèn jan w deyò, pou fè moun nan renmen w. E pa pou granmesi ou wè kòmsi gen de koup sou TikTok la, gen de koup kòmsi nou wè moun yo nice ansanm, ou wè youn ap afiche lòt. Se pa annik konsa yo rete yo afiche lòt. Se jan gason an ye nan relasyon ansanm avèk fi an, e se jan fi an ye nan relasyon ansanm avèk gason an. Ou wè annik rete konsa yo afiche yo, ou pa menm konn kilè yo afiche yo. Paske yo jis nice nan relasyon yo, yo santi yo byen youn ak lòt, yo afiche yo. Ou wè sa m di w lan? Gen moun ou bò kote l, kòmsi li fè w pa ka, pa menm ka al lakay ou, kòmsi ou ta renmen pou toujou avèk moun sa, pou ta toujou avèk moun sa, kòmsi ou pa anvi al lakay ou, se bò kote l sèlman ou ta rete. Imajine w, gen fi a gason ki nan relasyon kòmsi depi l a moun nan se toujou diskisyon, se toujou pil pale anpil, li fè anpil tan l pa wè moun nan non, jou l resi wè moun nan se diskisyon an menm li wè pou l fè. Cheri, relasyon sa p ap dire. Relasyon sa li p ap dire, nou ap kite kanmenm. Fòk nou aranje sa, fòk nou pa chache diskisyon pou ryen, ok. Gen fanm m konnen ki renmen fè diskisyon anpil, anpil. Li pa t janm te wè w non. Lè l resi wè w la se nan telefòn ou menm l ale kòmsi pou l al chache yon bagay epi pou l ka fè yon diskisyon. Li pa bon konsa. Fòk ou bay moun nan tan, ou pa ka annik wè moun nan se annik telefòn nan w wè, apre konbyen tan nou pa wè ou annik wè l se telefòn, e kòmsi se telefòn nan w te sonje. Non! Fòk ou bay moun nan tan w, fòk ou bay moun nan atansyon, ok? Gen relasyon, jan de relasyon sa yo, yo p ap dire, ok? Jan de relasyon sa yo, jan de atitid sa yo nan relasyon sa yo, yo p ap dire. Fòk nou ranje sa, fòk nou pa fè jan de bagay sa yo, mezanmi, fòk nou aranje sa, ok? M konnen m pote bon ti konsèy pou nou, anpil nan nou ka panse se pawòl tafya m ap pale jan yo di a. Ebyen, gen anpil nan nou tou k ap konnen se verite, se bon bagay m ap di. Pafwa nou konn konn bagay la wi, men nou vle yon moun ap plede repete nou sa kòmsi pou nou ka mete l an pratik. Gen anpil bagay ke m kòmsi m di nan videyo, e pa konnen nou pa konnen l. Kòmsi nou pa pote atansyon a sa. Nou pa bay sa yo regle anyen pou nou. Men lè nou gon moun kòmsi k ap plede, plede pale de sa kòmsi n ap vin wè ke sa enpòtan, fòk nou mete yo an pratik, mezanmi. Ebyen, se la m ap mete fen avèk videyo a, jan m di a. Si ou te renmen videyo a, pa bliye bay videyo a yon like, abòne a chanèl la, envite yon zanmi w, fanmi w vin swiv mwen, ou p ap regrèt. So, n ap wè nan yon lòt, pi bèl, pi bèl videyo. Bizou, bye, à la prochaine.